E nan videyo sa a, jan w te kapab wè l nan kòmansman videyo a, mwen pral montre w fè efè ke w sot wè lè videyo a t ap kòmanse a. Sa vle di efè ke w sot wè nan kòmansman videyo a. Men avan nou kòmanse, yo rele efè sa a motion tracking, oubyen an espanyòl ki se rastreo de movimiento. Ok? E pou n kapab fè efè sa a, mwen pral ajoute yon videyo sou timeline nan. Ok? M ap rale videyo sa a. Epi mwen mete l sou timeline nan. Kisa m ap fè la? Lè m rive la, w ap wè m ap play videyo a, li play nòmalman. Kounye a, kisa m ap fè? Lè m rive nan pati sa la, wè, nan pati sa, li ban m plizyè opsyon. Men w ap wè la, gon opsyon ki gen yon ti sin plis, yon kare, se kòmsi yon senbòl, yon kare, e ki gen yon sin plis nan mitan. Ok, sa la n ap gade a. Epi mwen menm m ap klike sou li. Ok, lè m klike sou li, li voye m nan pati sa la. Kisa m ap fè? La li ban m kote ke m kapab track objè m nan. La, jan w ap gade la, w ap wè gon rektang ki gen nan, ok, la, rektang sa. Kisa m ap pran? Kisa m ap fè? M ap pran rektang lan, m ap mete l nòmalman sou kote m vle track la. Ok. Kisa m ap fè? M ap fè l pi piti la toujou. Ok. M ap kite l konsa. Ok. Imedyatman m fin mete l, m fin mete l sou objè ke m ap track la. Ok, m ap rastreo a. Kisa m ap fè? M ap jis klike kote ki di iniciar rastreo. Si m klike sou li la, ok, w ap wè kòman nòmalman rektang lan ap swiv mouvman moun nan. Ok, l ap swiv moun nan. Se sa ki rele. Ok, jan n ap gade la nòmalman li fini. Ok, li fin track, m ta kapab di objè a, li fin track moun nan. Kisa m ap fè? M ap klike ok. Mwen prale nan títulos. Epi lè m rive nan títulos la, mwen desann anba, mwen ale, mwen klike kote ki di llamada. Ok, m ap jis ajoute yonn nan sa yo la. M ap pran tit sa, ok, m ap pran tit sa, m ap rale l. M ap mete l nòmalman anlè videyo m nan. La, kisa m ap fè la? E mwen prale nan, ok, m ap jis, jan w ap wè la, w ap wè nòmalman, tèks la parèt vrèman gwo. Kisa m ap fè? M ap jis fè yon fason pou m ka fè l parèt pi piti la. Ok. M ap jis fè yon fason pou m ka fè l parèt pi piti. Ok, si m ta pran sa la, m mete l la toujou. Epi, ok, sa menm. Ok, la m panse, ban m wè. Ok, m ka kite l la konsa. Epi m ap pran tèks la, m ap fè l pi piti. Ok, m ap redui l. Epi m ap mete sa, m ap mete l la. Ok, m ka fè yon ti avanse l pi wo la. M ap fè yon ti aranjman tou piti. Epi toujou, m ka ranje sa la. Epi kisa m pral fè? M ap jis modifye tèks ki ladann nan. Pa egzanp, si m t ap mete non moun nan, m ap mete Jean Pierre. Jean Pierre, ok. Epi nan sa k anba a, m ka mete montè. M ka mete montè. Si Jean se yon montè. Ok, m mete montè. La, kisa m pral fè? Imedyatman m fin fè ti aranjman sa yo, m ap jis tounen kote m te ye a. M ap bay doub klik sou videyo a. Epi l ap voye m kote m te ye talè a. Ok? Epi, la w ap wè li ban m yon opsyon la anba la ki make Ninguna. Epi m ap klike sou ti flèch sa la, m ap klike sou Ninguna. Epi li ban m plizyè opsyon. Men m ap chwazi, nòmalman, sa ki di Llamada uno a. Mwen klike sou li, ki se tit ke m sot ajoute a. Si m ta eseye play pou wè. Ok, w ap wè nòmalman, w ap wè mouvman an li menm li track, w ap wè tèks la ap swiv moun nan. Ok, se konsa w kapab fè efè sa a, yo rele l motion tracking. La, si m ta vle la tou, mwen ka jis ajoute yon, m ta kapab di yon, pa egzanp, si m ta vle bare vizaj moun nan, m pa vle pou yo pran vizaj li, bout tèt li, m ka bare l la. Kisa m ap bay doub klik sou videyo a. Epi kote ki di ninguna a, m ap jis chwazi añadir un mosaico. Ok, lè m rive la, jis li di nan ki jan m vle mosaico m nan, m ap jis ratresi l, m ap jis fè l, ok, m ap jis fè l piti la. Epi m ap klike ok. W ap wè la, si m ta play pou wè, w ap wè, e bagay mwen sot ajoute a, nòmalman l ap swiv, l ap swiv mouvman moun nan. Ok, tout mouvman moun nan fè, l ap swiv li nòmalman. Men m konnen w ka poze tèt ou kesyon, w ka ap di, efè sa, èske se a sèl moun, èske se a sèl kote ki gen moun parèt mwen ka ajoute l? Repons lan se non, w ap ka ajoute l nan nenpòt bagay la. Pa egzanp, si m ta pran yon videyo machin la, ok, m ap pran videyo machin sa, e pou mwen depoze l sou timeline nan, la kisa m ap fè? E m ap fè menm bagay la, ok, m ap prale, m ap bay doub klik sou videyo a, e se a, m ap seleksyone videyo a, epi mwen prale nan opsyon sa la, ok, epi mwen klike sou li, epi m ap chwazi nan ki pati mwen vle nòmalman track la, epi m ap klike iniciar rastreo. Ok, mwen klike sou li. La w ap wè nòmalman, imedyatman mwen klike sou li, w ap wè e ti rektang lan li kòmanse ap swiv kote m mete l la. Konprann? Ann kite l mache. La li menm li fini. Nan kote sa la, mwen ka ajoute nenpòt sa m vle a. Ok, kote ki make ninguna a, kisa m ap fè? M ap klike sou li. Epi, m ap klike kote ki di importar desde la computadora. Mwen klike sou li. Epi, mwen pral chwazi nenpòt sa mwen ta vle mete ladan l. Ann di ke m ap chwazi emoji sa. Ok, kisa m fè? M ap jis klike sou emoji a epi m ap klike abrir. Pou emoji a nòmalman ka tonbe sou pwogram nan. Kisa m ap fè la? M ap jis fè emoji a pi piti. Ok, m ap redwi gwosè a. Epi m ap mete l la. Ok, mwen mete l la. Nòmalman. La kisa m ap fè? M ap klike ok. La si m ta play pou wè, w ap wè nòmalman emoji a ap swiv mouvman machin nan. Ok, l ap swiv, se kòmsi l ap track nòmalman machin nan. Menm bagay la mwen ka fè la pou machin nan tou. Mwen ka jis nòmalman ajoute nòmalman yon tèks ladan l, oubyen mwen ka jis ajoute, si m pa vle pou moun wè plak la, mwen ka jis ajoute menm ti bagay m sot ajoute a. Ok, mwen ka jis ajoute yon mozayik, jan yo di l la. Epi la, m ap jis ranje l jan m bezwen l nan. Ok, m kapab di m ap fè l pi gwo la, m ap eseye fè l pi gwo. Epi sa m moute l. Si m ta play pou wè, ok, si m ta play, w ap wè se menm bagay la. Sa vle di nenpòt sa m vle a nòmalman, m ap ka ajoute l nenpòt jan m vle a. Ok. Pa bliye, se konsa nòmalman ou kapab fè efè sa nan film ou a. Aplike kreyativite w nòmalman. Epi, nenpòt kote w wè efè sa nesesè pou w mete l, mete l ladan. Anvan w kite videyo sa a, jis bay yon like, epi abòne w avèk chanèl la pou w pa pèdi okenn lòt videyo k ap vini. N ap kwaze nan yon lòt videyo.